Hello fanatik mwen yo, bonswa, salut, bonjou. Sa pral depann nan lè nap gadem nan, non pam se Papa Tèt Samuel, mwen se prezidan klèb Talent de Star. Mwen vini poum pale nou de yon feyton tankou nou pral lage ki se Fòm Fèl Renmenm. M swete tout fanatik mwen ki te toujou ap swiv nou, m ta swete nou toujou abòne, toujou banm like la epi toujou banm j'aime nan. Mwen swete nou tout abòne, toujou pataje pou nou ankouraje nou pou nou ka fè pi bèl bagay toujou. Mèsi. Hello guys, non pam se Claudine Joseph, mwen se aktris Talent des Stars. Nou gen yon feyton ki an kou ki se Fòm Fèl Renmenm. E map mande nou kapab abòne ansanm avèk chèn e chanèl nou an. E map mande pou nou kapab like, pataje, kòmante. Mèsi tout moun ki tap koutem. Bye. Hello guys! Kòm nou konnen deja se Etienne Merilin dit Mémé Lesage, se aktè pa nou, aktè Talent des Stars, nou vin envite nou pou ke n kapab al abòne avèk yon chanèl ki se Talent des Stars. Kote ke nou gen yon feyton ki an kou, trè byento nou pwal lage. Nou envite nou al gade l, lè n fin gade l, youn nan sèvis pou nou rann mwen, subscribe, lè n fin subscribe, n ap like epi n ap pataje, n ap kòmante, se inik mwayen nou kapab ede m fè travay la e answit pou n ankouraje m nan bi pou ke n kapab valorize jèn ayisyen yo. Mèsi. Hello guys, jodi a m santi m kontan pou m avèk nou sou chanèl Talent des Stars pou m kapab pale nou de yon feyton ki gen pou an kou trè byento. Tit feyton an se Fòm Fèl Renmen. M ap mande pou nou kapab kòmante, pataje, abòne, like. Bonjou bonswa non pam se Junior Rolimus e mwen salye tout moun ke map di nou pou se yon feyton ke nou pral mete deyò ki se fòm fèl renmenm map di nou pou nou tout patajel pou nou abòne jis poun ka kontinye fè sak pi bon toujou mèsi.